Koukou! Mwen salye nou nan non Senyè a. Jodi a mwen pral li pou nou yon istwa de yon nonm nan Labib yo rele Nikodèm. Jiskavan nou kòmanse, pa bliye al abòne a chanèl la. Klike sou bouton subscribe la oubyen s'abonner. Like paj la epi aktive klòch mozifikasyon an. Si l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa, ou pap rate youn nan videyo m yo. Ann ale! Nikodèm al vizite Jezi nan nuit. Jan 2, vèsè Jan 3, vèsè 21. Pandan Jezi te Jerizalèm pou fèt Delivrans lan, anpil moun te kwè nan li lè yo te wè mirak li t ap fè. Te gen yon nonm yo te rele Nikodèm ki te fè pati gwoup Farizyen yo. Se te youn nan chèf Jwif yo. Yon jou lannuit, li vin bò kot Jezi. Li di l konsa, Mèt, nou konnen se Bondye ki voye w montre nou tout bagay sa yo. Paske, pèsonn pa ka fè tout mirak w ap fè yo si Bondye pa avèk li. Jezi reponn li, Sa m ap di w la, se vre wi, pèsonn pa ka wè peyi kote Bondye wa a si li pa fèt yon dezyèm fwa. Nikodèm di li, Ki jan yon moun fin granmoun ka fè yon dezyèm fwa? Li pa ka tounen nan vant manman l pou l fèt yon lòt fwa ankò. Men, Nikodèm pa t konprann sa fèt yon dezyèm fwa a vle di. Jezi reponn li, Sa m ap di w la a, se vre wi, pèsonn pa ka antre nan peyi kote Bondye wa a si li pa fèt nan dlo ak Sentespri. Lachè sòti nan lachè, Lespri sòti nan Lespri Bondye. Pa sezi si mwen di ou, se pou w fèt yon dezyèm fwa. Van an soufle kote l vle. Ou tande bri l ap fè, men, ou pa konn ki bò l sòti, ni ki bò l prale. Se menm jan an pou tout moun ki fèt nan Lespri Bondye a. Lè sa a, Nikodèm di li, Ki jan sa ka fèt menm? Jezi reponn li, Ou se yon gwo mèt k ap montre pèp Izrayèl la anpil bagay, epi ou pa konn bagay sa yo? Sa m ap di ou la a, se vre wi. Mwen menm, mwen pale sa m konnen, mwen di sa m te wè, men nou menm, nou pa vle aksepte sa m ap di a. Nou pa kwè lè m ap pale bagay ki pase isit sou latè. Ki jan n a fè kwè lè m pale nou bagay k ap pase nan syèl la? Pèsonn pa janm monte nan syèl la, esepte moun Bondye voye nan lachè a ki desann soti nan syèl la. Menm jan Moyiz te leve sèpan ki te fèt an bwonz lan byen wo sou yon poto nan mitan dezè a, konsa tou, yo gen pou yo leve moun Bondye voye nan lachè a byen wo tou. Tout moun ki met konfyans nan li va gen lavi ki pap janm fini an. Paske, Bondye sitèlman renmen lèzòm, li bay sèl Pitit li a pou yo. Tout moun ki va met konfyans nan li pap pèdi lavi yo. Okontrè, y ap gen lavi k pap janm fini an. Bondye pa voye Pitit li a sou latè pou kondane lèzòm, men pito pou l te kab delivre yo. Moun ki mete konfyans nan Pitit Bondye a pap kondane. Men, moun ki pa kwè nan li, yo deja kondane, paske yo pa t gen konfyans nan sèl Pitit Bondye a. Men ki bò kondanasyon yo sòti pou yo, Limyè a te vini nan lemonn, men lèzòm te pito fènwa pase limyè a, paske sa y ap fè a mal. Lè yon moun ap fè sa ki mal, li pa vle wè limyè a, li pap vini kote limyè a ye, paske li pè pou move zak li yo pa parèt aklè. Men, moun ki fè sa ki bon vre, se nan limyè a menm l ap vini, pou moun ka wè aklè se obeyi l ap obeyi Bondye nan sa l ap fè a.